priye nan tout syèk yo. Amèn. Se moman pou nou tande le message de la parole de Dieu ki va delivre pou nou pa Pastè Berthold. Ke Bondye beni w. Mèsi bokou, Pastè. Bondye beni w. Amen. Ann nou di, béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Nou pa ka dekouraje, menm si nou konnen gen anpil bagay negatif k ap pase lakay nou. Nou konnen gen anpil moun kounye a toupatou k ap kriye pou Ayiti. E se tout kote ki frape, nou pa ta janm panse ke nou menm nou ta frape tou bò isit. Se pou wè ke anplè bagay sa yo k ap pase a yo sanse toupatou. Donk, jodi a nou pral rantre nan lapawòl trè rapidman, men nou konte salye Bishop nou, Pastè Pierrot, e nou vle di mèsi a Pastè Ro ki kanpe avèk nou. E li kanpe vrèman tankou yon bon bèje avèk nou. Li pa dekouraje. Menm lè nou nan etid yo, pafwa, lè nou pa dakò avèk yon bagay, swa nan etid la, sa di ke li te reponn avan, eksetera, nou pa janm tande l plenyen ni anyen. Nou remèsye Bondye pou pasyans li. E nou konnen tou ke nou ap rantre trè pwochènman. Se konsa ke nou kwè sa. Nou konnen ke Bondye ap fè nou gras pou nou rantre nan plas sa a. Paske gen anpil moun k al vizite deja. M te vizite vrèman. Plas la pa the best, men pou nou menm li the best. Paske li gen anpil, li kapab expand. Li gen sa m ta rele, si toutfwa legliz la t ap grandi, room for expansion. Ann nou ale nan lapawòl, e anvan lè a pase sou nou, paske nou gen yon afè de 35 minit o plis, nou pa kapab rete nan lapawòl. Nou prale premyèman nan, se twa kote n ap li, ti vèsè ki pa twò kout. Nou prale premyèman nan Kolosyen, e jodi a nou pral konsantre sou sa ki rele premye. Nou konnen Jezi Kris se le premier et le premier dans tout bagay. Nou konnen Bondye se konsa ke li mete li. E afè premye sa te nan tèt Bondye depi lontan. Kòm nou konnen Pòl te montre nou ke lè w nan kous, se pou w aji de tèl sòt ke se ou ki ranpòte laviktwa, se ou ki premye. Pa dakò pou dezyèm plas. Ann nou ale nan Kolosyen chapit premye vèsè 18. Ban mwen vèsè 18. N ap li pou Il est la tête du corps de l'église, en parlant de Jésus-Christ. Nou konnen kounye a la, nan epòk ke nou rive, ke sakrifis la fèt deja, sakrifis la peye deja, sakrifis Edenn nan, kote ke nou konnen nou tout te tonbe nan esklavaj peche nan jaden Edenn akoz Adan e Èv. Men nou konnen te gen yon lòt Adan ki te gen pou te vin parèt. Donk, il est la tête du corps, il en parlant de Jésus-Christ, de l'église. Legliz poko te menm pran nesans nan epòk peche sa yo te fèt. Kounye a nou nan mitan legliz. Il est le commencement, le premier-né, se sa nou pral vrèman konsantre sou li jodi a, d'entre les morts, ki vle di li premye nan tout bagay. Premye de kreyasyon, premye d'entre les morts, li menm ki premye resisite, eksetera. Pa vle di premye ki egal avèk lòm, se sa k fè nou pral li yon lòt pasaj pou montre w ke se premye an preeminans, kòmsi an kalite dotorite. Ki vle di se menm jan m ta ka di w si w nan yon lame, ou konnen ke gen yon kapitèn, gen kolonèl, gen jeneral. Donk ki vle di, aprè sa ke lè w sòti nan lame a, gen prezidan, gen tout bagay sa yo. Men Bondye li menm, se li menm ki an chèf tout bagay. Pa gen sa ki vini avan l. E donk nou wè ke vèsè a fini avèk afin d'être en tout le premier. Tout kote l pase, kisa Jezi ye? Premye. Premye, tout kote. Ke nan rezirèksyon, w ap pale de rezirèksyon, li premye. W ap pale de sentete, kiyès ki te kapab fè sakrifis sa a? Paske se te, yo te bezwen yon anyo sen, yon anyo san tach, yon anyo pur, premye. Ke w ale nan lagè, nenpòt sa l ye a, se premye. Nou wè lè pastè ou ap pale avèk nou, ap fè etid yo, nou wè menm lè Jozye t ap prale nan Jeriko, devan miray Jeriko, li wè te gen youn ki te kanpe. Kisa l te reponn lè Jeriko di, Ki moun ou ye? Gwo batay sa ki devan nou an la, nou bezwen konn ki moun ou ye, si w vini pou goumen kont nou oubyen si w vini pou goumen pou nou. Kisa l te di? Li di, Se mwen menm ki an chèf lame Letènèl la. M vini la, tout bagay, depi m pale, tout bagay deja etabli. Donk, ki vle di ke se nan lagè, ke se nan rezirèksyon, ke se nan jijman, se Jezi ki pral jije tou wi, men se li menm ki sakrifikatè, se li menm ki anyo a, se li menm ki sanse jij la. Gon pil moun ki panse ke si Bondye rale yon frèt la bay konsa ou pral kouri kache dèyè Jezi nan jou di jijman. Pandan m te nan machin nan m ap kondwi, m te tande pastè Ro ki t ap pale nou tout dwe pou konparèt devan kisa? Devan le tribunal de Christ. Anpil moun di konsa, ah, e Bondye, ah, Dieu le Père pral rale frèt bagay konsa, m pral kouri kache dèyè Jezi. Lè w gade w wè se Jezi ki te ki jij la k ap jije. Donk nou pa ka jwe avèk sa. An nou ale kounye a la nan Ebre premye. Kounye a sa montre ou kiyès ki Jezi. Se li ki te premye nan tout. Premye pa paske se li ki rive an premye, men paske li preeminan, an preeminans, se li menm ki sanse premye nan tout bagay, an otorite tout bagay. Oke, Kolosyen, m te di Ebre, nou sòti nan Kolosyen, nou prale nan Ebre chapit premye, n ap li vèsè 5, 6, epi m kwè 13, si m pa manke, si m pa twonpe. Oke. Ebre chapit premye, li di w ke, vèsè 5, Kiyès nan anj yo ke Bondye te janm di, Ou menm se pitit mwen, se jodi a menm ke m fè w, jodi a ke ou pran nesans? Pou moun ki pa konprann bagay sa, paske Temwen Jewova yo menm yo chanje bagay yo, yo di Jezi se yon ti Dye, se Bondye ki kreye l. Non, non. Au commencement était la parole, la parole était avec Dieu, la parole était Dieu. Si w gade nan Bib yo, w ap wè yo menm lè y ap mete Dieu sa, yo mete yon ti d miniskil. Men, menm lè yo mete ti d miniskil la, epi lè w ale pi lwen, epi li di w konsa ke elle était, la parole venue parmi les siens, les siens ne l'ont point reconnue. Ki vle di menm si w eseye sere l, l ap sòti kanmenm. Donk, ou wè la, li di w nan, Bondye di ke Je serai pour lui un père, m ap yon papa pou li e l ap yon pitit pou mwen. De nouveau, lè l ap entwodui l dans le monde, le premier-né dans le monde, nan vèsè 6 la, kisa l di? Men se sa k fè diferans lan, se sa k fè m li pasaj sa a tou. Lè w ap pale de premye, pa paske Jezi, pa, Bondye pa t kreye Jezi. Bondye pa t kreye Jezi. Jezi menm di sa plizyè fwa, l montre w ke kòman menm li menm avèk Papa se youn li ye. Donk la, li di w konsa, kisa Bondye di apwopo de glwa li? Èske lòt, èske si yon anj vini kote w, yon akanj oubyen Lisifè, oubyen anj Gabriyèl, Sen Michèl akanj, èske w ka mete ajenou nan pye yo? Kiyès sèlman k kapab pran glwa? Bondye sèlman. Pa gen okenn kote. Se sa k fè diferans lan la. Pa gen pèsonn ki kapab pran glwa sinon ke Bondye li menm. Depi w wè yon kote yon moun a mete ajenou, se sèl Jezi ki sou latè ke ki aksèpte adorasyon. Se sa k fè mesye yo te fache, yo di, men misye ap eseye pran plas Bondye, men misye ap padone moun. Donk yo te konnen trè byen, paske Jezi te mete l, yo di Jezi yo fò yo touye l, yo di konsa, nou p ap touye w akoz de yon bagay ou fè non. Lè Jezi di, kisa m fè? Li di, non, nou p ap touye w akoz de yon bagay ou fè, men n ap touye w paske ou se yon òm e ou fè tèt ou Dye. Paske yo menm yo konprann, paske yo konn lapawòl. Donk li di w la, de pli, kon l ap entwodui l, li di konsa, Que tout, nan vèsè 6 la, que tous les anges de Dieu, kisa? Adore l. Lè l ap adore Jezi, tout moun, lè, kouman, au nom de Jésus, kisa yo fè? Tout moun, tout jenou, kisa? Ap flechi. M kwè sa se nan Filipyen 2, vèsè 10, 11. Donk, ki vle di ke nou deja wè gon bagay de premye la depi nan kòmansman. Koulye a nou pral avèk ou, konnen m toujou mwen mal avèk ou nan Ansyen Testaman tou, sitou pou elèv k ap etidye Ansyen Testaman yo. Premye sa a te deja nan tèt Bondye depi nan kòmansman. Depi nan kòmansman lè Bondye kòmanse rale pèp li. Nou prale kounye a la nan Egzòd 4. Nou pral li vèsè 22, 23, pou nou rantre avèk ou nan manman mesaj la. Tout sa fè pati de entwodiksyon m. Si toutfwa ou ta gen ti pwoblèm, kite dwèt ou nan Ebre, si toutfwa ou pa, nou pa konvenk ou ke Jezi sa l di l ye a, e mesye yo te konprann, yo di m p ap touye w paske ou fè yon move bagay non, paske yo konnen Jezi pa t janm fè anyen. Li di n ap touye w paske ou menm se yon nonm ou ye, ou fè tèt ou Dye. Oke, ann ale nan Egzòd 4. Ann nou li vèsè 22 avèk vèsè 23. Sa se Moyiz ki t ap voye. Sa se Bondye k t ap voye Moyiz al delivre ki sa? Premye ne li, premye ne, premye pitit. Bondye te trè, trè, trè frajil avèk premye. Li di pèp Izrayèl, si nou fè pitit, premye pitit la, li pa m. Premye bèt ke w genyen nan tout bèt ke w genyen, konnen lontan se te betay, se te plante. Li di tout sa w plante tou, premye a, se pou kiyès li ye? Pou Letènèl. W al pote ofrann nan nan tanp lan. Se la, lè moun ap fè lamwason, pou moun ki abitye avèk fèt lamwason, se sa l senbolize. Te toujou genyen ann Izrayèl. Eksèpte w konnen ke pèp yo ki te toujou ansèkle Izrayèl, yo pa janm pèmèt Izrayèl adore Bondye jan pou li pou yo adore Bondye vrèman. E se sa Bondye t ap di. Bondye pa di Moyiz al delivre pèp mwen kòman menm pou epi lage yo nan savann nan. Sa l te di, lage pèp mwen pou yo kisa? Pou yo vin adore m. Okontrè, Moyiz te fè l trè byen lè l ap pale a Farawon, li di konsa ke yo pral mache konbyen jounen de mach dan le dezè, e yo pral avèk tout sa yo genyen pou yo kisa? Pou y al adore Bondye. Vèsè 22 di w konsa, ou va al di Farawon pou mwen, Ainsi parle l'Éternel, se Letènèl ki voye m kote w, li di w konsa, Izrayèl se kisa? Se premye pitit mwen. Premye nan tout bagay. Izrayèl se premye pitit mwen. M di w konsa, kite premye pitit mwen, kisa? Ale. Retire m nan chenn. Retire premye pitit mwen nan chenn. San kwa kisa m ap fè w? M ap pete fyèl premye pitit pa w la. Donk ou konnen premye pitit se yon bagay ki te toujou, toujou trè, trè enpòtan nan epòk sa a, paske genyen dè wa, kòmsi mesye ki te konn ap adore Molòk yo, dieu du feu, ke kounye a ki ann Ayiti, se yo menm yo rele kanzo, lè moun ap kanzo.